M pa konprann sa w di an, ou poko janm ban m verite toujou. Ou pa kab janm konprann, depi sou fason w rele moun la, pou w mande moun enfòmasyon, ou tou wè w se yon moun ki pa edike, ou pap janm konprann jan m pale ansanm avè w la non. Ou rele m, ou kanpe m nan wout mwen, e, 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 m pa konn nan kanpe pale anpil ansanm a moun tande. M nan wout mwen ou rele m kounya la, e, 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 e pou tout grimas sa ou te rele m lan? M anvi wè ak kiyès m ap pale a. Oh, oh! Talè! Yo, ban, talè, sa k pran w la menn? E bò ki annik retire linèt. Ou poko janm di m anyen toujou non frè. Ou genlè pa konn a kiyès w annafè a. E mwen El Señor la wi. What the fuck de El Señor? What the fuck de El Señor? Sa k pa pou ou w ka lonje l ban mwen. E jan de nou menm sa, lè w wè n pa ka fè anyen. Mwen menm jwè m nan depi e fin ye, m pa okipe nou non paske m konnen bouch nou gen, talè w fin fè m nève la, epi bagay la gate nan men w. Monchè linèt mwen ban mwen jèn fi m pa konnen ou demwazèl. W ap pran l la. Yo, ban m linèt mwen papa. Oh oh. Ou pa tande m di ban m linèt mwen? Ou genlè pa konn kiyès. E m pa menm wè kot grimas sa voye linèt mwen an menm non menn. Yon linèt m tèlman achte chè menn. Ou genlè panse w gen kòb pou achte yon linèt konsa? Kounya la wè, wè, wè sa l fè l pran linèt mwen an sal. Kòm ou ta pral siye l nan figi m, kounya m ap swete w bon vwayaj.